Bonsoir. Rose Beauty Health antre lakay ou ankò jodi a avèk yon lòt videyo. Yon pi bon videyo ki reyèlman enteresan e w ap sezi tande sa k pase an e w ap kontan gade l. Nou sonje mouche sa ki rele kòlèg lan, ki t ap fè lapli e lebotan nan gang 400 mawozo an? Nèg sa ki te konn bay defi a lapolis toutan, ki fè konnen depi l pran sòl la l pile beton an, li fè konnen ke se li k la, e lapolis pa ka fè anyen, l ap simen bal sou yo. Ebyen jounen jodi an, pa gen anyen k cho k pa frèt. Depi w bat kò w, lapolis ap met dòmi nan je w. Ann di bravo pou lapolis, nou kontan sa k pase a. Kounya pèp kwadè bouke a ap pran ti souf. Moun yo pa kapab ankò. Moun yo pa ka pran lari, moun yo pa ka viv byen akoz de jenn gason sa a ki se alye lanmò 100 jou k ap fèt e defèt nan lasosyete. Ebyen, lapolis, bravo! M pral fè nou tande dènye deklarasyon kòlèg avan l te mouri. Kounye a li pa egziste ankò. Depi yè li nan peyi san chapo. Kounye a la chita bò kot lanfè. L ap peye pèn li yo. Sa l te fè mal sou tè a. Paske pa gen anyen ke ou fè mal ou p ap peye l. Peyi an fini. Nèg yo kraze peyi a. Moun pa ka viv ladan l. Men bravo lapolis. N ap kontinye mache avè w. N ap kontinye mache dèyè w. Tou sa nou ka fè pou ou n ap fè l. Pou ka toujou ba nou bon rezilta avèk nèg sa yo. Mezanmi ann tande dènye videyo kòlèg avan l te mouri. E nou pral bat bravo ankò pou lapolis. Bravo popo. Èske sa pako janm rive menm yon jou pou di tèt ou, 400 mawozo se yon veritab pwoblèm li ye, mesye, li lè li tan pou nou bay Kwadèboukè yon chans pou l fonksyone byen? E pou byen di w, pou mwen menm, sa vle di, m pa di w m pa 400 mawozo non. Se pitit 400 mawozo. E pa pitit achte. Se bon pitit 400 mawozo. Mwen menm menm m gen bò pa m, lòt nèg yo gen bò pa yo. Nèg yo chèf tèt yo, mwen menm m chèf tèt mwen. Konprann? M pa ka enpeche nèg la travay, nèg la pa ka enpeche m travay. Men yon sèl bagay m konnen mwen menm, m gen konbyen jou m antre lan silans mwen la m poze. Konprann? Ni mwen, ni nèg mwen yo, nou tout poze la. Nou gen konbyen jou la nou poze. Depi avan m te gen fè 3 mwa pral nan 4 mwa m te poze a jiskaske m te wè bagay yo jan bagay yo ye, yo pa ka konprann. M annik tou sòti m fè yon debat la. Depi lè sa m poze. Paske mwen menm, m pa yon nèg ki ap paske gon bagay k ap anpire lan Kwadèboukè la. Se sa k fè m menm anvi m pa anvi kite nèg mwen yo sòti. Paske pou lè yon moun fè yon bagay mwen menm, lè lapolis la vin deside reyaji nan baz pa m nan mwen menm pou m konn kòman m ap fè l mwen menm. Paske se sa k fè nou voye. Paske imajine w, moun Kota pa alèz, moun Micho pa alèz, moun Latranblè pa alèz. Pou byen di w, moun Kwadèboukè an jeneral pa alèz. Kòman pou fè pou moun nan nan Kwadèboukè, pou moun nan ap viv Kwadèboukè pou l pa alèz? Mwen pa t bezwen Kwadèboukè. Moun nan sipoze alèz. M pa ka gen yon moun Kota la, m pral pran yon moun Kota, m pral mete l an depo m fè kòb. Lè moun Kota wè m, yo sipoze di, a, e kòlèg ki la, m ap kanpe. Lè moun Micho wè m, yo sipoze di, a, e kòlèg ki la, m ap kanpe pou m wè sa kòlèg ap fè. Men si yo wè ke tire m ap tire, yo gen dwa ranje kò yo, men yo pa ka pè pou ni lè m desann sòl, yo gen dwa pè pou lè m ap tire a lapolis. Paske mwen, m p ap di w, m p ap ba w manti, mwen menm, lè te gen bandi k ap di lè lapolis, lè yo wè lapolis yo pa tire, men nèg la gen zam nan men l, m gen zam nan men m. Depi m wè l, depi m wè l, m gentan konnen l ap simen bal sou mwen, m ap simen bal sou li. Konprann? De menm yon bagay ki te pase Latranblè, si nèg mwen yo ap desann yo pral regle yon bagay, e pa menm vòlè yo pral vòlè menm, Bakòp la wè l, yo, y ap travèse. Bakòp la wè l, yo pete bal sou nou. Epi yo pete bal sou nou, nou pa fè ni de ni twa, nou met pye nou atè sou sòl la. Men lè sa, èske te gen inosan ki mouri? Wè si, wè pou byen di w, si te gen inosan k mouri, konnen inosan yo mouri e nèg yo fè espre yo tiye inosan. Paske lè bagay, lè nèg yo wè bagay la twò cho pou yo, yo voye bal rale moute sou zòn la tranble. W ap pete bal nan rantre nan 5 lan, sa w pèdi nan rale moute sou zòn la tranble? Hein? Sa w pèdi nan rale, nan tire rale desann sou Kwadèboukè? A vle di yon fason gaye y ap gaye wonn nan. Men, èske sa poko janm rive menm yon fwa pou touye yon inosan? Non, pou byen di w, m pa ka di w si m poko touye inosan, paske nan echanj de ti, Non, m pa pale de echanj de ti, m pa pale l konsa. Donk ou kwaze avèk yon inosan, ou tire sou li. Non monchè, m pa ka kwaze yon inosan m tire sou li. Premyèman, m pa ka annik rete m tire sou yon moun konsa. Paske m pa ka annik wè moun nan pou m rete m touye l. An bon lojik, si m kwaze w nan zòn mwen m pa konnen w, m sipoze pran w m rantre nan baz avè w. M chita, m poze w kesyon. E m pa poze w kesyon tankou ni sòlda m p ap gade w dwòl pou pè, pou pa depale. E nou p ap manyen w menm. M fin poze w kesyon, ou reponn kesyon yo, epi sa depan de jan w reponn kesyon yo, si nou wè l pa an favè nou, la, nou gen dwa rele, di w rele moun nan zòn nan w te di w pral lakay li a. Oswa si w di kay tèl moun ou prale, nou pran w, nou deplase n al devan pòt kay moun nan avè w, nou mande èske e kay, èske e lakay ou entèl ap vini vre? Epi, lè nou rive devan kay moun nan avè w, nou pa parèt avè w non, nou di, gen tèl moun ki rele tèl jan, tèl jan, èske lakay ou l prale vre? Sa ka rive w di wi oubyen non. Men si ke ou di wi, nou pral kounye a n ap voye pran moun nan kote m mete l kanpe a, l ap vin devan lakay ou, anpi bagay. Men paske sa fè m ka alèz m poze moun nan zòn nan kesyon èske entèl e lakay yo a li prale a. Se paske m gentan konnen m pa devan pòt kay moun nan m poze l kesyon, li pap, li pap, kè l pap sote. Paske mwen li gentan konnen e pou li m ye, m pap fè l mal. Lè w gade, imajine w, videyo te moutre ti dam nan m te pete 2 do pye l la. Manzè fon premye, manzè fon premye bagay lan zòn nan, li fon pale anpil. Dezyèmman, li fon dezyèm bagay, li fè pale anpil. M pale l. Twazyèm bagay la l fè a, li mete divizyon ant madanm a mouche, fè zen, len manke touye lòt. Mwen menm m di manzè m pap ka bere w. M te pale w yon premye fwa, m pale w dezyèm fwa, twazyèm fwa. E konsa m ye lan baz mwen. Nou pale yon premye fwa, dezyèm fwa, twazyèm fwa e. Kisa moun nan zòn yo di lè yo wè aksyon sa ap fèt konsa? Moun nan zòn nan di pou l pa t sipoze fouye bouch li nan bagay rèsèlè, tripotay. Sa vle di la bagay sa m pa dakò. Men bagay m pa dakò lan zòn mwen. M pa dakò gratè lan zòn mwen. 1. M pa dakò zen lan zòn mwen. Zòn nan sipoze rete sonm paske nou tout nan zòn nan, nou tout se yon sèl nou ye, nou pa sipoze ap nan kont ni nan diskisyon maten midi e swa. Twazyèm bagay m pa renmen lan zòn mwen, ekoni, lè ekoni ap rantre lan zòn mwen. Depi ekoni w ye, ou pa rantre lan zòn mwen. E 3 bagay sa yo m pa renmen. Aprè sa, moun zòn mwen viv lib e libè. Ou te gen 100 000 dola vèt nan men yo, yo sipoze kenbe l nan men yo ap mache. Lè yo prèske rive deyò lari a, ya rantre l nan pòch yo. Ok, m tande w. Donk, nou pral poze w yon kesyon la. Ou sipoze reponn nou nòmalman jan ou dwe reponn nou an, pa pase lòt chemen. Yeah. Ki relasyon ou genyen ansanm avèk, ki relasyon Baz 400 Mawozo genyen ansanm avèk Izo, Ti Lapli, Gabriel e nèg Bèlè yo? Dayè, Baz 400 Mawozo pa gen relasyon a nèg sa yo, monchè. Konprann? Nou menm nou pa gen relasyon a moun. Sa ka rive nou pale yon moun, men sa pa vle di ke relasyon nou gen avèk moun nan, sa pa vle di ke se alye moun nan nou ye. Bon, nèg sa yo, yo pa alye nou, nou pa gen relasyon avè yo tou. Sa ka rive, konnen chak zòn gen yon jeneral, nou gen dwa chwazi pale a jeneral zòn nan. Konprann? Si nou gen yon moun ki gen yon pwoblèm, nou pale a jeneral zòn nan, men sa pa vle di relasyon nou gen a moun. Konprann? Ok. Yeah. Yon moun ki gen relasyon avèk yon moun, se yon moun k ap pale avèk moun nan tout lajounen, tout lannwit, l ap di l men dis, men dat. Ou konprann? Ok, men èske sa pako janm rive gen yon gè ki eklate antre lòt gwoup gang yo avèk yon lòt gwoup gang epi yo rele w pou al bay ranfò oswa lè w nan goumen, swa Izo, Ti Lapli, Gabriel vin ba w ranfò? Non monchè, nou poko janm al bay nèg, nou pa te di w. Pou nèg la ba w ranfò, fò w gen yon relasyon ansanm avè l, fò w zanmi l. Men m panse w konn pale avè l. Si nou konn pale sèke gen yon relasyon kanmenm. Pa, tande, pale, se pa pale antre baz a baz. Pale a vle di ke gen dwa nou gen yon moun ki gen yon pwoblèm lan liy yo a nou rele l. Ou konprann? Ok. Nou di ke tèl bagay, tèl bagay, moun sa e pou nou l ye, bagay sa yo, sa w ka fè pou nou. Ou konprann? Pase e lan zòn ou an l gen pwoblèm. Si e lan zòn ou an l gen pwoblèm, se ke ou ka jere l pase e lan zòn ou. Ou konprann? Sa pa vle di e li bagay moun nan ki fè tèl bagay, tèl bagay. Ok. Men alafen, kisa ki konn koz anpil fwa gen konfli antre nou menm ak lòt gwoup gang? E pou byen di w, w ap gade e w ap gade e jan nou ye ansanm avèk nèg chen yo. Ok. Konprann? Nèg chen yo menm, yeah. Nèg chen yo menm, sa k fè nou konsa ansanm avè yo, se paske yo te chwazi vin met pè Lebren deyò pou yo pran zòn nan. Pandansetan, y ap fè kidnapin, y ap vòlè, anpi yo di yo pa kidnapè, yo pa vòlè. Anplis ankò, yo gen gwo otorite ansanm avè yo 2. Twazyèmman, yo gen komisè Woje, a chak fwa n ap goumen ansanm avè yo ki pou ba yo cha. Ou konprann? Wè aktyèlman la pou byen di w mwen menm, nan jou yo la m gen pou m desann anndan zòn ki anfas Doudoun nan wi. Zòn ki anfas Doudoun nan, kòman l rele ankò mesye? Djaboul. M gen pou m desann anndan Djaboul. Pou m al bay yon serenad anndan Djaboul. E lè m ap desann anndan Djaboul la, m ap rele nèg yo, m ap di yo m ap vini. Jou yo m di yo m ap vini yo mèt tann mwen. Li te mèt te lannwit m ap ateri mwen. Paske depi wè m di w m ap vini, m ap vini. Men ki sa k pase menm? Djaboul ansanm. Paske Djaboul ansanm avèk nèg marasa yo mete ansanm, y ap plede, yo vle al atake Doudoun. Ke mwen menm, se sèl bagay lejou ke nèg djaboul oubyen nèg chen oubyen nèg marasa ta manke menm pete yon bal anndan Doudoun, m kraze djaboul a marasa plat, m pa bezwen lodè m fè bagay sa yo mwen menm. Lè sa, lè sa y ap wè kote mwen menm lè m met pye m atè mwen menm m pa gen kè sansib pou pèseswa moun. Men èske lè sa pa gen inosan k ap viktim tou lè sa? A! Lè sa. Pa gen inosan k viktim, inosan te tou deyò pandan map pote boure sou nèg yo, men si moun nan pat pat deyò moun nan te anndan lakay li, m pap al ouvè pòt met moun nan deyò pou m boule l pou m tire l non. Ok. Ok E pa kont tou si gon yon grenn bandi nan bandi map fè echanj ansanm avè yo ki rantre anndan kay yon moun, e bat map bat pou m metrize bandi an anndan kay moun nan pou m pran l pou m touye li. M pap al touye moun nan dèske bandi an te rantre lakay li m pral di li li te ouvè pòt non. Nou pa reyaji konsa nou menm. Ok ok. Paske nou gen fanmi tou, nou gen pitit, nou gen madanm, nou gen ras. Ok. Kòlèg ban m di w byen. Alafen, kisa ki kapab koz ou depoze zam? Zam? Wi, kisa ki ka fè w depoze zam? M pap ba w manti, lan peyi blan m ap depoze l. Sa ka rive, la sa ka rive. Yo fè yon antant ansanm avè m, m fè zam mwen bèbè. Men pou depoze zam nan se swa, se swa jamè dan ma vi. Paske peyi sa w pa ka depoze zam ladan l. Premyèman, m gentan gen anfas. Dezyèmman, a, pou byen di w, m pa nan dezyèmman. Premyèman, m gen anfas ant lapolis avèk bandi. Paske, m te ka di dezyèmman an, se konsa fè m pa di l, paske m pa lan yon bon peyi. Si m te lan yon bon peyi, m te ka di m gen anfas bandi sèlman, m pa gen anfas lapolis, paske m depoze zam. Ok. Se sa fè m, se sa fè m di w m p ap ka depoze zam. Sa ka rive gen yon antant ki fèt, m fè zam mwen bèbè. Men zam mwen ap toujou lan men m. Ok. Bon, lè w depoze zam nan kounye a lapolis la pral mache pran w pou l fè hit, pou l fè chèlbè. Ok. Se sa fè m, se sa fè m di w m p ap ka depoze zam. Sa ka rive gen yon antant ki fèt m fè zam mwen bèbè. Men zam mwen ap toujou lan men m. Ok. Pale nou enpe de pwoblèm ou gen avèk nèg chen mechan yo. Nèg chen mechan yo, pou byen di w, m pa gen pwoblèm avè yo non. Ay depi nèg yo pa anmède bouda m, m p ap anmède yo. Men m sonje te gen yon gè ki te eklate antre ou menm avèk yo. Gè k te eklate antre mwen menm avèk chen an, se paske chak, pa chak jou non, chak yon de twa semèn, yo fè rankont yo ansanm avèk komisè Woje, yo pote boure sou Doudoun, yo pote boure sou Belonton. Lè m di, o, kòman nèg yo chak vire tounen ap pede pote boure sou Doudoune Abenonton konsa? Sa vle di 400 Mawozo li menm, se yon salòp li ye? A, m di non monchè, fò m met pye m atè. Byen rapid nou met pye n atè n al chache, n al chache chyen. A, l te kouri al kache anndan garaj li, anndan garaj dominiken an. Lè m pèse vire pou m al dèyè l, li gentan ale. Ok, bon m di w, mwen raple m gen yon ti rimè k ap pran lari la ki fè konnen ou lan gwo gè avèk menm nèg ki lan baz ansanm avè w. M ka di nèg Vitelòm yo. An palan de Pè Lebren. Pè Lebren. Non, m pa nan pwoblèm a Pè Lebren, monchè. Pè Lebren te bò lan lin bò lanmò a. Konnya la, Pè Lebren te sòti, l genlè t al fè kèk misyon. Lè l rive deyò lari a, li vin sote sou cha. Pandan l sote sou cha, kout bal demare. Kote l ye a, li te vin kwense, espas li a te vin kwense. M te sòti deyò, m t al ede l dekwense kò l kote l ye a. Epi apre sa, nou antre ansanm avè l. Men nou pa gen pwoblèm a Pè Lebren. Wè si l pa t gentan ale la, m t ap fè w pale ansanm avè l. Se yon bagay li travèse bò vi a pou l al regle. Imedyatman l fin regle l, l ap retounen lakay li. Nou pa gen pwoblèm a moun. Wè 400 mawozo pa janm gen pwoblèm a pèseswa moun. Paske nou menm nou pa anfas moun, nou anfas lajan. Sa ka rive nou gen yon alye ki zanmi nou, nou jis ap pale ansanm avè l, timoun bòkyè ka mete nou nan diskisyon, men aprè diskisyon an tout bagay ap pran plas yo paske l ap vin wè e timoun bòkyè t fè sa. Men nou pa konn gen pwoblèm a moun paske depi nou alye yon nèg, n alye l nèt. Konprann? Nou pa viv, nou pa ras kabrit. Konprann? Ok, e nan moman la, kiyès k ap dirije baz 400 Mawozo? Enben, se yon sèl moun li te toujou ye. E Lamò li te toujou ye. Pa t gen lòt ankò non. Men sa fè kèlke jou la m pa janm tande Lamò 100 jou. Menm pale l pa pale ankò. Lè Lamò pale, lè yo fè l fache. Men depi yo pa fè l fache, l pa pale non. Depi kilè baz 400 Mawozo pran lari? Baz 400 Mawozo? Baz 400 Mawozo toujou pran lari, mwen souvan. Lè m di w pran lari a kòmsi swa al nan gè oswa al detounen kamyon, petèt fè yon lòt bagay m pa konnen. La, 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 e pale w bezwen fè m pale, mwen menm m p ap pè pale ansanm avè w. Kwadèboukè frèt? Wi ou non? Bon, mwen m pa konnen, m pa ret Kwadèboukè, men kounye a se ou ki pral di m si Kwadèboukè frèt. Men fò aprann ke Kwadèboukè pa frèt. Donk sa vle di baz 400 Mawozo an mouvman. Alèz. Paske pa gen lòt baz ki ka sot lòt kote vin fè yon derespektan nan figi Lamò Kwadèboukè. Ok. A e li k bawon plenn nan. Si l bawon plenn nan, èske w panse gen lòt baz ki ka sot yon lòt kote ki vin fè frekansite Kwadèboukè? Si m ta konn lòt baz sa k vin fè frekansite Kwadèboukè sa w pa konnen n ap desann sou li an bourik? Ok. Sitou si l pa alye nou menm, gade kraze n kraze zòn perimèt li ye a. Ok. Men m panse lè sa yo fèt, pèp Kwadèboukè soufri anpil lè jan de bagay sa yo ap fèt. Men nan ka sa, nan kisa nou ede pèp Kwadèboukè menm? Bon mwen menm si e pou mwen menm pèp Kwadèboukè mèt fè de 3 mwa mache libe libè. Si e pou mwen menm wi. Men aprè sa m pa ka di. Men ki lòt moun k ap koz yo pa ka mache konsa? Yo, yo, baz, m pa di lòt moun koz yo pa ka mache. Mwen di w si se pou mwen menm, yo mèt mache libe libè paske mwen menm m pa sòti la menm. Paske sa k fè m di w sa paske m wè gen de seri de moun, lè yo fè yon bagay yo di e kòlèg. M pa rann kont ke yo di kòlèg non paske kòlèg te konn sòti. Men kòlèg pa sòti jan l te konn sòti a ankò. Ok. Men èske sa pako janm rive w ou fin fè yon aksyon pou w regrèt sa w fè a? Tankou pou m fin fè yon aksyon m regrèt sa m fè a? Ya. Non monchè. Paske tout aksyon m fè, m pa. Èske tankou m ap detounen menm yon kamyon? M pa detounen kamyon malere. E bagay gran fanm. Men m toujou tande le pli souvan gen anpil ti malerèz k ap sou ki toujou ap pale ki di ke yo viktim de baz 400 mawozo, swa yo kidnape yo. M toujou tande sa ap pale. Tande, m pa kont yon malerèz di yo viktim de baz 400 mawozo non, paske lè w pale 400 mawozo ou pale de kòlèg tou. Paske toujou menm nou menm nan. Mwen menm, e pa paske m toujou 4, e pa paske m 400 mawozo a, Lè moun nan yo pran l e pou l di entèl ki pran l, pa lonmen non m. Paske mwen menm depi m met pye m sou sòl m pran yon moun m ap di e mwen k pran w. Epi e mwen k ap negosye afè m, mwen k ap bay. Men depi e pa mwen k met pye m sou sòl, ou pa ka ap site non m. W ap gade gen yon ki genlè avanyè la gon moun ki rele m li di m li ta renmen konnen èske m gen tèl moun nan men m, tèl moun, e yo di se nan baz mwen an li ye, y ap negosye 50 mil, 50 mil dola ameriken ansanm avè l. Yo mande l 500 mil dola ameriken, men lè l ap pale, lè l ap pale, yo di vin a 300 mil dola ameriken. Li mande m èske li bezwen konfime èske se nan men m li ye vre. M di l non, vrèman vre, li pa nan men m. M di pa al kouri bay kòb ou san ke w pa rann kont ke kote moun ou an ye a pou negosye, pou moun pa manje lajan w pandansetan w gen dwa pa menm genyen menm. Kòlèg pou yon moun, ou rele l, l ap di w kòlèg pou yon moun, e moun nan ap rele w tou l ap di w lan men kòlèg li ye. Paske kòb pa m lan m p ap dakò al pèdi deyò nan yon lòt baz aprè pou al fè tèt cho pou vin ban mwen l. Si kòlèg detounen yon kamyon, l ap tou fè w rele moun lakay ou di e kòlèg ki detounen l wi. M pa pral di w se yon lòt baz aprè m ap di w men vin tèl kote, vin bay kòb la tèl kote non. Bon ou gentan konn sa kòlèg ye deja m pral fè makak sa. Ok. Donk m tande w e m konprann ou kòlèg. E m pral poze yon lòt kesyon, alèz avèk tèt ou. Kesyon sa ou pap reponn li ni pou mwen e wap reponn li pou peyi a. Eske ou pa gen kelke politisyen ki kanpe dèyèw kap gidew? Pou byen di w, e pa mwen non. 400 mawozo pa gen bagay sa. Bon, ok, ok. 400 mawozo. Eske l pa gen kelke politisyen ki dèyèl kap gidel? Li pa genyen l. Si 400 mawozo te genyen l, gen de lè zam li t ap bèbè. E, men ban m di w byen, e m raple m pa gen yon nèg nan baz 400 mawozo ki konn vwayaje. Non. Kijan baz 400 mawozo fè gen minisyon? Bagay sa a. Non, ou ka reponn li. Jezi pou reponn. Non, ou ka reponn se si w vle. Men m jis poze kesyon an. Jezi pou reponn ou kesyon sa a. Sa pako janm rive menm yon fwa 400 mawozo gen pwoblèm minisyon? Pwoblèm. Te m di w bòs mwen, 400 mawozo pa yon baz 9 milimèt non. Lè yo di w 400 mawozo a, e 400 zam wi, 400 zam manch long. 400 manch long. Ou konprann? Yo pa t menm bay pitit la plis ke 100 manch long. Se 100 manch long wi k te desann bò chen an. 100 manch long avèk dan derape nou 50 pyès bal. 5 56. 100 bal kadach pa ladann ki te nenpòt 35 oubyen 34 konsa, mesye. M 14 la li menm li te, yeah, 200, yeah, 250 bal M 14. Kès, kès wi, e pa grenn non, kès, kès. Tout sa m di yo la e kès. Ok. Kòlèg, avan ke nou ale, mwen ta renmen w adrese w avèk peyi a. Pa rapò de ensekirite, m kapab di ki genyen nan Kwadèboukè. Bonswa le mond kòman nou ye mwen moun bò lakay mwen m pa konn fè yo abi non mwen menm paske depi wè moun nan e moun zòn mwen li ye m pa fè w abi men senpleman depi w wè m fè moun zòn nan yon bagay ou mèt konnen se moun nan t fè tèt li abi si w se gratè lapolis se fizye m fizye w men lè se tripotay w ap mache fè kit se sou moun lakay ou kit se sou moun deyò kit se sou mwen antanke chèf m pa fè w lòt bagay e sa m fè w. Mezanmi nou wè ti dam sa ke nou tap gade nan fen videyo an se li menm wi e li menm wi kòlèg te kreve do pye l avèk 2 katouch la li bal on bal nan chak do pye l paske li di ti dam nan ap fè zen nan zòn nan se chèf li ye li pa vle zen nan zòn pa l mezanmi kote kote radòt soti ebyen apa sa fini. Lapolis jwenn solisyon an, sa fini. Kounye a, se te kou pa w. Rest in peace, kòlèg. Jan m t ap gade bagay yo la, misye genlè se yon bon kòlèg wi l te ye vre. M pa konn si se yon kòlèg de travay oubyen yon kòlèg de mafya oubyen yon kòlèg de gang, Men misye montre klèman ke li se yon bon kòlèg, paske li pa ale pou kont li. Li mache avèk patizan l e li ale avèk tout patizan l lan. Ebyen, se konsa, lè w fè mal, ou peye mal.